Byenvini, byenvini sou chanèl pa w la, chanèl ki toujou la pou ou, pou sèvi w e desèvi w, kèlkeswa kote ke ou ye nan mond lan. Kèlkeswa kote ou ye nan Repiblik Dominikèn ou ankò nan kat kwen peyi a. E nou santi nou kontan pou nou kapab ansanm avèk ou nan lè sa a, pou nou kapab enfòme w de tout sa ki ap pase nan Repiblik Dominikèn. Ebyen, ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, ou menm ki nouvo, n ap di w pa ezite fè sa paske w ap jwenn tout sa ki nesesè sou chanèl la. Pa evite, pa envite fè sa e pa ezite fè sa. Pa ezite tou envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab pèmèt nou avanse plis. Lè w fè sa, ou di ke ou renmen travay ke n ap fè a e ou vle sipòte nou. Ou menm ki nouvo, fè sa kounya. Sa p ap koute w anyen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit. Wi, jan nou te di l la, nou salye prezans chak grenn moun, kèlkeswa kote ke nou ye, nan tout mond lan. Ebyen, aswè a nou vini ansanm avèk yon bòn nouvèl pou nou. Daprè tout enfòmasyon ki tonbe, anpil dispozisyon gentan pran pou yo relouvri mache Dayabong lan. Yo fè konnen ke Prezidan Luis Abinader tèt kole ansanm avèk responsab mache Dayabong lan, yo pwal relouvri mache a. M panse ke li se yon bòn nouvèl pou nou chak ki abitye antre Dayabong, chak grenn Ayisyen ki abitye antre vin achte epi revann. E mwen kwè ke gen anpil nan nou biznis nou te vrèman kanpe akoz de kowonaviris la. M panse se yon bòn nouvèl pou nou. Ebyen, yo di ke y ap louvri mache a yon fason ki vrèman diferan pa rapò avèk lòt jan ke yo te konn louvri, lòt jan ke mache a te konn fonksyone, padon. Yo di ke y ap louvri mache a se sèlman madi, jedi e samdi. Ebyen, yo di ankò ke y ap mete anpil dispozisyon, y ap fè anpil mizanplas pou anpeche brigandaj fèt nan mache a, pou anpeche dezòd fèt ankò. Yo di ke y ap mete yon, y ap mete dlo ansanm avèk savon, paske nou konnen ke kowonaviris la li toujou la, twòp moun enfekte, pou anpeche maladi a sikile, ebyen yo di ke y ap mete dlo a la dispozisyon de chak grenn moun, dlo avèk savon. A chak fwa ke yon moun antre, pou yo kapab lave men yo. Yo menm di ke si yon moun pa gen kach nen, yo p ap pèmèt ou antre. Ebyen, mwen panse ke li se yon bòn nouvèl. Paske, nou menm nou sipoze pwoteje tèt nou dabò, nou sipoze respekte tout sa ke yo mete nan mache a, ke yo mete kòm prensip. E prensip yo mete a, yo pa deranje pèsòn. Ou menm ki abitye antre vin achte, ou menm ki abitye vin vann tou, li vrèman enpòtan pou ou aplike prensip sa yo. Lòt bòn nouvèl ankò, nou pa imajine konbyen kòb ki antre, konbyen kòb Ayisyen fè, Dominiken fè, nan sèl mache sa, nan yon jou, konbyen kòb yo ka fè? Daprè enfòmasyon ki tonbe, yon sèl jou yo kapab fè 1 milyon de peso, 1 million de peso, e plis, pa rapò avèk jan ke moun yo te swaf mache sa li relouvri. Sa vle di nou wè ke li se yonn nan pwen enpòtan pou prezidan Luis Abinader, paske li menm li bezwen anpil, li bezwen anpil lajan pou li kapab fonksyone, pou li kapab devlope peyi a. Ebyen, li jije bon e nesesè pou li kapab relouvri mache a. Imajine w pou yon yon sèl jou w ap fè 1 milyon de peso e plis, epi pou w fèmen yon mache konsa. Ou deja wè konbyen kòb ou pèdi, konbyen kòb ou pa rantre, ki defisi ke ou fè. Ebyen, Nan tèt kole ansanm avèk dirijan mache a nan Dahabong, nan vil pwovens Dahabong, yo mete tout mizanplas sa yo pou yo kapab relouvri mache a. Ou menm k ap gade videyo a, n ap envite ou pataje videyo a ansanm avèk chak zanmi w. Pataje videyo a ansanm avèk chak fanmi w, kèlkeswa kote ke yo ye. E yo menm tou, y ap fè sa. Envite yo abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye ke nou se vwa Ayisyen nan Sendomeng. Nou la pou nou pou nou enfòme ou de tout sa ki ap pase nan Sendomeng sou koze imigrasyon e sou tout sa ki ap enpòtan ki konsène Ayisyen nan Sendomeng. Ou menm ki potko fè sa, m envite w abòne ansanm avèk chanèl la kounya e kite yon like pou nou. Kite yon kòmantè sou pou sa ke ou ta renmen nou pale de li nan nouvèl videyo ke nap poste yo. Deja, mwen di nou yon gran mèsi paske nou toujou la. Nou toujou la pou nou sipòte nou. E nou vrèman rekonesan anvè ou menm. Ke Bondye beni ou. Ou menm ki poko fè lapè ansanm avèk Kris, nou envite ou mete Jezi Kris nan bak ou. Paske, tout bagay gen pou ale. Tè a, syèl la gen pou pase. Kò ou gen pou ale. Se ou menm ki pou mennen nanm ou nan yon bòn direksyon. Fè yon refleksyon aprè ke ou fin gade videyo sa. Ki kote m ap mennen nanm mwen? M envite ou, si ou poko fè sa, fè lapè ansanm avèk Kris. Remèt Jezi Kris lavi w e ou p ap manke anyen. Ke Bondye beni w, a la pwochèn pou yon lòt videyo.